Jodi a se Jòf ki chanje lavi m. Enben, ipokrizi nan gen m. Twòp ipokrizi bòdè. M se sèl nèg k ap di bagay la devan w kou dèyè w e m pa gen anyen avè w. M di sa m panse de ou. Nèg k ap di bagay la dèyè do w la. Lè nou nan baz, lè nou nan ekip atis, m frekante tout atis. Lè nou nan ansanm n ap trip. Lè n ap pale de atis. Sa w panse de Fantom? Nèg ap bay avi l de Fantom. Sa w panse de Izolan? Nou tout ap pale. Lè m di, sa w panse de Bob Kayou? Lè yo di, e sèl nan bouch ou m tande non Bob Kayou sa a bòdè. Y ap pale de bagay atis ou nan bagay Bob Kayou. Mwen toujou vin a non sa yo. Tout nèg di yo pa konn kiyès ki rele Bob Kayou a, Franco toujou ap vin yon seri de non dwòl. Kot atis sa soti, sa l fè? Men jodi a, lè m pale sa sou entènèt la, yo vann tèt yo sou entènèt la kòm bon moun. Lè tout moun ap kritike m paske m jou m bay Bob Kayou, m bay Bob Kayou, yo di misye pa t dwe fè sa vre. Y ap fè entènèt la pran yo pou bon moun. Yo kache dèyè mizik pou bare figi yo. Kou radyo fèmen yo sispann moun. Nèg yo vann tèt yo sou entènèt la. Y ap fè lemond wè yo bèl. Lè y ap lage leson moral sou entènèt la, yo fè tèt yo bèl. Fanatik yo di, e sa k fè m renmen entèl? Misye, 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 misye gon jan l pale de atis yo. Misye, misye edike. Bòdè, men lè l avè m a de l ap pale de Bob Kayou. Li di Bob Kayou san valè, pa gon moun ki rele konsa non. Jodi an, lè m pale de Bob Kayou frè m, yo tout pran entènèt la ap di kè yo fè yo mal. Jan Bob Kayou gen, lè yo poze yon kesyon sou Bob Kayou sou entènèt la kounye a, yo tout di Bob Kayou gen talan. Men lè yo pale avè m frè m, Bob Kayou sòt amò. Men se sèl mwen, se sèl mwen k ap gen kran pou m di men sa m panse de Bob Kayou. DJ Roger, timoun Roody Roodboy. Ou wè jodi an, m pa pale a Roody, men Roody e frè m. Tout lè m te nan diskisyon avèk Roody, m pa t nan diskisyon avèk Roody Roodboy, m te rete anndan an. Thank you Kenny, ou di m ap pale pou 2000 dola. Ban m esplike w reyalite a bòdè. Tout nèg konnen m se nèg ki pi reyèl la, m ap di egzakteman sa bagay la ye. M ap vini wi. M ap pran 7 segond menm lè te 8 è, 9 è, 10 è. Sa a fò m di l pase m p ap di l ankò. DJ Roger. M te toujou nan GBM, m te toujou di m pa renmen stil DJ Roger paske l fake. Ok. Ok. DJ Roger konnen m pa renmen tanperaman l paske l fake. Men l te toujou reziye l li viv avè m. Poukisa w konn DJ Roger te reziye li viv avè m? Paske Roody t ap viv avè m. Depi Roody dakò viv avè w, Roger ap dakò viv avè w. Paske Roody, Roger viv de Roody. Jodi an lè Roody Roodboy wè m li pa salye m, mwen pa salye Roody. Roger wè m li pa salye m tou. Paske Roody pa salye m. Èske w reyèl oubyen w fake? Kounya, si m rele Roody, nou rekonsilye, nou di tout sa n te genyen, nou se zanmi 20 tan ansanm. Nou rekonsilye, demen maten DJ Roger ap wè m l ap salye m. Paske m byen a Roody dò. Ou se fake dò. E se sèl mwen m gen k ap kanpe sou entènèt la pou m di w sa. Lè m te, on lè m t ap pale de ras, yo t ap pale de mizik DJ Roger te la. Tout moun ap bay non. Atis ki fò, atis ki sesi. M di mesye, sa n panse de Ras Lion? DJ Roger di, oh! Bagay m rayi man. Moun ap pale de atis misye nan. Sèl misye ki gen non sa yo man. Kote non Ras Lion sa sòti? Ki moun ki Ras Lion nan? Ebyen w konnen Ras Lion fè yon mizik. Li joure Franco Love. Premye moun ki tweet, Rap kreyòl pral gen zen, rap kreyòl pral kraze, se DJ Roger dò, ki pa renmen Ras Lion dò. Li pa rekonèt li kòm atis non. Li di l pa konnen l, ki mòd atis sa a wi. Jodi a premye moun ki fè tweet, rap kreyòl pral gen zen, rap, Ras Lion pral kraze rap kreyòl, se DJ Roger wi. Li pa renmen l non. Li pa atis pa l non. Ant mwen menm ak DJ Roger, kiyès ki pi renmen Ras Lion? M pi renmen Ras Lion ke DJ Roger. M kanpe sou rezo a. M di men sa m panse de Ras Lion. Ras Lion se yon jèn, misye manke talan. Misye DJ, li nan DJ, li rabòday, li konpa, li agoch, li adwat, m di tout sa m santi men m pa gen anyen Ras Lion. M di sa m panse. Men DJ Roger ap di l rayi l, ap di l pa rekonèt li. Men, lè l fè mizik la, pou l montre Franco l kont li, li di rap kreyòl pral kraze, men sa k Ras Lion nan. Enben, Rastan, li vin konn Rastan kounya, paske Rastan fè yon mizik li choute sou mwen. Ou fake dog. Ou pa renmen l, ou pa renmen l. Ou pa kwè nan li, ou pa rekonèt, ou pa rekonèt li. Se pa jodi a, lè l pral choute joure m nan pou w rekonèt li. Bòdè, ant mwen menm avè w, kiyès ki pi trèt? Egzanp, li fin di ras la an pral kraze rap kreyòl. Èske w wè li poste mizik ras la an nan sou entènèt? Èske l pataje link lan pou li? Non. Èske l mete ti bout videyo sou Instagram li? Non! Li pa renmen w vre, bòdè. E mwen konnen w e mwen, sa m di de w a m fin di l epi m tou ret renmen w, m pa gen anyen avè w. Men nèg k ap pran pòz, lè m pale de nou, lè m pale de Bob Kayou nan baz, lè m pale de yon seri de nèg, tout moun di kote moun sa yo sòti? Ki non Franco ap vin site la? Men lè yo sou entènèt la, yo vann tèt yo bèl. Si yo mande kounye a, sa yon moun panse de Ras Layann? Sa yon moun panse de Bob Kayou? O, nèg fò monchè. O, misye bèl talan. L ap di sa pou entènèt la, pou moun ka wè yo bon moun, pou sa pibliye sou Dyann 12, m p ap site lòt la non, pou sa vin sou tripotay, pou lemond gade yo bèl. Yo kache dèyè mizik pou bare figi yo, kou radyo fèmen yo sispann moun. M se sèl nèg k ap di w sa pou m di w la san m pa gen avè w. Poze m yon kesyon de nenpòt moun, m ap reponn nenpòt kijan. Sa m panse a e li m ap di. M pa bwè aswè a, se yon fason pou m pale ak kè m. Fake. M ap kontinye. Lè m pale de Bob Kayou frè m, lè m pale de Ras Layann frè m, pi gwo moun sòt m pale nan vi yo wi. Lè Bob Kayou, lè Ras Layann fè mizik li a, M pa tande l. DJ Bèten rele m. Sa w gen avèk Ras Layann frè m? Raple nou, Ras Layann se nèg ki fè prèske tout tan l avèk DJ Bèten. Kanpe devan l, anime pou li, mete vwa nan pwojè, rabòday, sesi, fè mixtape. M di misye, m pa gen anyen, misye rele m di misye m pa gen anyen Ras Layann non. Misye di konsa, bon mwen Ras Layann fè yon mizik la menn, pou Ras Layann di w tout tenten sa yo, mizik san pwa, san valè konsa menn, pou nèg ap betize avè w nan nivo sa, m di misye bon, petèt m bay yon verite. M mande DJ Bèten, sa w panse de Ras Layann? Ras Layann fè tout tan sa ap fonksyone avèk DJ Bèten. Èske Ras Layann pase de prezantasyon? DJ Bèten di non. Ras Layann pa pase de prezantasyon. Èske Ras Layann gen yon grenn mizik ki fè it? DJ Bèten di, nou pa ka bay tèt nou manti, non. Li pa pase de prezantasyon. Li pa ateri. Men, e Franco menn, e Franco k pa bon an paske se sèl Franco k ap gen kran pou l di misye pa ateri. Pa gen nèg k ap di sa. E mwen k pa bon an papa. M fake, m pale atis mal. Nou pale atis yo mal. Mwen menm mwen fè nou konnen men sa m pa konprann, men sa m pa renmen de yon atis. Kiyès ki fake la? Kiyès ki fake la? Mwen menm? Oubyen nèg k ap di ou pa gen talan? Nèg ap fonksyone avè w li konnen w pa gen talan. Nèg ap fonksyone avè w li konnen w pa ateri. Men lè l kanpe devan w sa l di w? Gwo bout atis e ou l ye. M pa kapab, m pa gen kè a, m pa gen kè a. Mwen pa ka fè l. Natirèlman mwen konsa, mwen pa ka fè l. Tout nèg yo se fake nan makèt la bòdè. Tout nèg yo se fake. Ann pran istwa Mechanste kounya ankò. Mwen fè yon Gandhi poze m yon kesyon. Franco Love sa w panse de M ap ba w 10 atis. Nan 10 atis sa yo di m kiyès ki ka fè live. Li di m Brital, m di non. Masta Precha, non. Izolan, m di wi. Baky, m di wi. Entèl, m di wi. Li mande m èske Mechanste ka fè yon live. Daprè mwen, m di non. Nèg la menm mande m èske mwen menm mwen ka fè yon live, m di non pou tèt mwen. Èske m ka fè yon live online? M pa gen ase de bagay pou m fè l, mwen di non pou tèt mwen. Li mande m èske Kenny ka fè yon live? M di non, Kenny pa gen ase de mizik pou sa. Li mande m èske Mechanste ka fè yon live? M di non. Men, sa se yon opinyon. M di Mechanste pa ka fè yon live, li just pa ka fè yon live. Bòdè, Mechanste fè 4 tweet pou l joure m paske m di l pa ka fè yon live. Men aprè tweet sa yo, Èske w konn konbyen atis ki rele m, ki di m, poukisa Mechans-T joure w la Franco? M di paske m di l pa ka fè yon live. Tout nèg ki voye voice, tout nèg ki rele m di bon Mechans-T pa ka fè l vre. Poukisa l joure la? Tout moun dakò Mechans-T pa ka fè live la wi papa. Tout atis ki rele m yo, tout atis ki voye voice yo, yo di bon Mechans-T pa ka fè l vre. Poukisa, poukisa, poukisa l joure la? Bon Mechans-T pa ka fè l. Tout nèg dakò li pa ka fè l. Men, lè Mechans-T joure, li di tout tenten yo, pa gon rapè ki di Mechans-T non monchè, pa pale konsa de Franco Love. Ou just pa ka fè yon live, ou pa ka fè yon live. Tout moun ret ap gade. Ipokrizi a, yo kenbe l, y ap vann Mechans-T yon imaj, si w mande l kesyon sa sou entènèt, l ap di Mechans-T ka fè l, paske lemond ap gade. Yo kache dèyè mizik pou bare figi yo, kou radyo fèmen yo sispann moun. Si w poze l kesyon sa sou entènèt, tout atis ou wè k rele m la k voye voice pou mwen yo, si w poze yo kesyon sa sou entènèt, y ap di w Mechans-T ka fè l. Pou lemond wè yo renmen Mechans-T. Pou lemond wè yo bèl. Pou moun ka di yo respekte atis. M renmen sajès misye. M renmen jan misye. Gade kijan misye voye Mechans-T monte. Yo fè l pou entènèt. Men lè yo rele m, yo di Mechans-T pa ka fè l. Kiyès ki renmen Mechans-T? Mwen oubyen ou menm? Kiyès ki fake? Mwen menm oubyen moun ki di, mwen menm ki kanpe m di men sa m panse a, oubyen moun ki konnen l pa ka fè l la, ki kanpe sou rezo ki di l ka fè l, avèk moun ki kanpe. Nou just fake. Tout nèg yo fake dò. Sèl Franco Love ki pap di sa. Sa m panse de ou a map di l menn. Ou mèt kontan ou mèt pa kontan menn. Men m pa gen anyen avè w. Se mwen k renmen w. Se mwen k di sa m panse de ou epi m sensè, lè m fin di l mwen fini. M pa gen pwoblèm avè w. Lè m wè w nan lari m ap ba w pil respè. But ou ka pa renmen verite a. Men se mwen k di l frè m. M kanpe dèyè l. M pale a Fantom talè a. Fantom di Mechans-T pa ka fè live la. Li di Mechans-T sa tou. Mechans-T voye di li pral fè live la. Fantom di misye, konsèy m ta ba ou, pito fè mizik avèk video lage. Sa pou l te di w ankò la. Li di w pa ka fè l. Men poukisa Mechans-T pa fè yon tweet? Poukisa Mechans-T pa joure tapajè a te di l pa ka fè l? 7 segond fon ti soufri pou nou. Fantom real li diw li. Li diw li dò. Poukisa ou pa di li kounya mwen èske ou konprann li diw pa ka fèl. Fantom reyèl li fè w konnen ou pa ka fèl li diw pito ta sòti mizik. Gen atis ki relem la ki dim bon Franco. Mechans-T diw li ka fè live, li joure w, li blaze w sou entènèt, epi live li anonse a, li anonse l avèk Toby. Si l te ka fè l, e pou l te fè l pou kò l. Se paske l pa kapab ki fè l mete, l ap pran ni hit Toby yo, ni hit pou l fè live lan. Poukisa w pa di l sa? Poukisa si yo poze w kesyon sa sou entènèt ou p ap reponn? Poukisa w p ap di l sa? Poukisa w pap di l sa? Poukisa ou fin di ok, apa kounya la, apa kounya la li pran l li fè l avèk Toby, si l te ka fè l li ta fè l, apa l pa fè l pou kont li. Men Franco Love ki di l la, li verite lanmò monchè. Li gentan pa atis ankò. Yo mande m èske m ka fè yon live, yon live, m di non. Bon m pa kapab vre. M pa gen ase de mizik. Epi Fantom te di misye, e pa mizik sèlman ou bezwen pou fè live. Gon pakèt lòt bagay pou met ansanm. Tout nèg yo fake. Yo kanpe sou entènèt la, lè w poze yo kesyon de atis parèy ou, atis parèy yo, yo vann tèt yo bèl. Ah monchè, bèl atis. Bob Kayou, bèl atis. Entèl sesi. M pa renmen jan Franco pale de li a. Men poukisa lè w rele m ou di m misye pa konn anyen, misye sòt. E sèl nan bouch ou m tande non sa yo. Poukisa? Poukisa nou tout, m pa mande pou nèg gen nivo reyèl mwen. M pa mande pou nou tout renmen m. M pa mande pou nou tout gen menm tanperaman avè m. Tout moun dakò Mechans-T pa ka fè live la wi papa. Tout rapè ki rele m, tout voice m gen la yo, m pa pral lage voice paske la l ap sanble bagay pou si on nèg pale avè m li pale avè m. Respè, respè. But nou, m pran egzanp Mechans-T avè nou sèlman, m site non Mechans-T paske se li ki te fin ban m tout glwa pou Jòf, li ban m glwa dis, li ban m glwa dat, li ban m glwa, li ban m glwa, li ban m glwa. Live Fantom nan. Live Fantom fè a. Èske w konnen pandan live la ap fèt gen nèg ki rele m kòm rapè? Li di m konsa, M pa wè Fantom ap remèt anyen la non menn. M pa wè Fantom ap remèt anyen la non. Sa m te panse, sa Fantom ap bay la? M di misye a ou konnen, misye ap frape. Tèt frèt, rapè. Epi demen maten lè m leve frè m, lè tout moun ap poste viktwa pou rap kreyòl, premye nèg ki mete Fantom sou paj li ak yon balon dò nan men l se rapè a. Ou pi renmen, ou renmen Fantom oubyen ou pa renmen Fantom? M fake oubyen ou real? Kiyès ki fake? Premye moun ki mete Fantom sou paj li avèk yon balon dò nan men l, se menm nèg ki te rele m ki di m ke Fantom p ap remèt anyen la. Li bezwen bèl sou entènèt la. Tout moun ap pale de Fantom l ap pran bèl li. Franco pa ka fè sa. Si Franco te wè Fantom pa, li pa renmen jan Fantom pase a, lè w poze m kesyon de Fantom, m ap di, m panse Fantom te ka fè plis. Fantom pa ateri sou mwen. Kit li kontan, kit li pa kontan. Sa m panse e li m t ap di. M panse Fantom byen pase, m di Fantom just byen pase. Li pa byen pase, m t ap di l, monchè, m panse Fantom te ka fè plis, Fantom te ka fè plis. Fantom t ap aji a te ka fè plis. Enben, brother, poukisa demen maten, w al pòs Fantom a balon dò nan men l? W ap fè w bèl sou entènèt la. W ap fè moun opine byen de ou. W ap fè moun di, Kèt men tout nèg yo sipòte Fantom, rap kreyòl gou. Jodi a m fè yon bon pale a Fantom. Fantom eksplike m anpil bagay man. Fantom di Franco m konn plis bagay ke sa nèg yo di deja. Enben, se mwen k fake la brother. Se mwen ki rayi atis yo. Se mwen k rayi Bob Kayou paske m pale sa m panse de li. Nèg k ap di nan baz Bob Kayou pa anyen yo. Lè sou entènèt yo dil fò a, kiyès ki pi bon? Se yo mwen, se mwen k di ras la ann pa gen talan, li manke talan, li manke rhymes, li manke pwezi, li manke lirik, li manke dis, li manke dat, m kanpe dèyè sa a. E mwen k dil, men lè nèg a rele m nan telefòn, kit moun ki konn fonksyone a ras la ann, kit moun ki pa fonksyone a yo di, m pa konn non sa a. Kote moun sa soti, kiyès ki ras la ann nan, nan bouch ou m tande non sa a. Men se sèl mwen ki gen kè pou m di l. Epi lè m di l, m se bèt nwa a, m rayi ras la ann menm. M rayi ras la ann menm. M joure ras la ann di l pa fò. Kounye a ras la ann pran l gwo tèt vre, Franco pa renmen l, Franco sot Kafou avè l, Franco konnen l dis, Franco konnen l dat, m di sa m panse. Men lòt nèg k ap rele m k ap di m, non sa l fèk tande la pa yo, kote w jwenn avèk ras la ann sa, gade kijan w ap bay nèg la hit, nèg la pa menm anyen, nèg la pa menm dis, nèg la pa menm dat, ki zèdèdèdèdèdèdèdèdè. Lè w sou entènèt la, Franco a menm poukisa misye ap fè nèg yo sa, nèg la gen tout talan sa. Epi epi lè nou nan baz nap pale de atis yo, di e mwen ki fè w rekonèt yo. E mwen ki site non sa yo. E mwen sèlman. E nan bouch mwen sèlman moun tande non Ras Lion, e nan bouch mwen sèlman moun tande non Bob Kayou, yo pa rekonèt moun sa yo kòm atis, yo pa gen potansyèl, yo pa gen yo yo pa gen ase bagay, yo pa gen yo pa gen mizik. Tout ap di l. Mechanste voye tout flè. Men mwen te renmen Mechanste menn. Mechanste di m pa atis. M pa gen moun ki renmen m kòm atis. Se Kenny k fè m sou moun. Se Kenny k dis, se Kenny k dat. Men papa, si m p ap bay tèt mwen manti, m ap viv wi papa, m ap viv pi byen. M gen yon sponsor k siyen m. Rap kreyòl fè m bèl. M te rete nan yon chanm kay Ayiti a tout fanmi m. Aktyèlman, mizik mete m nan yon zòn nan Santo Domingo, zòn rezidansyèl, 3 chanm a kouche, chak chanm gen douch yo, pitit mwen gen chanm pa l. E pou w antre lakay mwen jodi a, fò w gen sekirite, fò w kite kat ou, fò w kite pyès ou pou w antre. M gen ti machin mwen, m gen sponsò k ap jere m, m jwe. M fè 7 peyi. M fè Etazini, m fè Kanada, m fè Gwadloup. M pa konn si w, m pa konnen. Kisa w, kisa rap kreyòl fè pou ou? Men fò m di sa l fè pou mwen. M fyè. M t ap dòmi nan yon chanm kay, kote tout moun konble ansanm. Jodi a, si yon moun vin lakay mwen Santo Domingo, m gen chanm pou vizitè. Ti kat ou lekòl anndan yon kominote. Ti Ka, kote m ye a, l tou gen makèt li. Li tou gen kote pou l fè spò. Jan m pa janm viv nan vi m, lè m te piti, Ti Ka viv yo. Li lekòl, m peye lekòl li. Rap kreyòl mennen m Monreyal, rap kreyòl mennen m Gwadloup, li mennen m Chili, li mennen m Giyàn fransèz, li mennen m Bahamas, m ap jwe. Lè m al jwe, yo fè biyè davyon pou mwen, yo fè pwosesis pou mwen, yo peye m, yo fè otèl pou mwen, m desann lakay mwen a lajan, m okipe pitit mwen, m voye pitit mwen lekòl. Kisa nèg yo reyalize? Tout fò w fò pase m nan frè m. Tout ou depase m depi de sesi de se lòt bò. Ou pa menm gon ti machin dò. M gen ti machin pa m. Ou pa janm gon sponsò k siyen w dò. M gon sponsò k siyen m. M jwi de rap kreyòl pase w. Chak mwa, jokè elektwonik chèk la monte. M ap peye apatman a tout fanmi m. Y ap viv byen. Y ap manje byen. Frijidè m toujou full. Pitit mwen alèz man. M fè tout efò sa yo nan vi m. Rap kreyòl ki mete m la. Sa m fè nan vi m ki mete m la. 7 peyi. Rap kreyòl. Nan zòn kote m rele leve a. M se sèl nèg ki pa t janm ka pale de lòt bò. M se sèl nèg ki pa t ka pale de lòt bò paske m pa gen manman. M leve nan òfelina dò. Kote yo mete timoun ki pa gen fanmi. Se la m leve. M pa t, lè jèn gason nan zòn nan ap pale de Etazini, m pa wè kote m pral pase pou m al Etazini menm. M pa wè kote m ap pase pou m al Etazini. Tout moun ap di m gen papa, m gen manman m lòt bò, m gen, tout moun gen espwa. Sèl Franco ki pa ka pale de Etazini. Men jounen jodi a tout zòn nan. M pase pye sou rèv tout moun ki te gen manman lòt bò. Tout moun k ap tann rezidans yo menm. M fè 7 peyi. Jodi a! Si rap kreyòl pa ka ban m hit ankò, si m pa ka fè kòb nan rap kreyòl, m gen chwa, m ka al viv nan lòt peyi menm. M gon viza Kanada nan pòch mwen pou 10 zan. Ou genyen l? Si w pa ka fè hit ankò, ou gon lòt opsyon? Hum, rap kreyòl p ap kenbe w pou tout tan. Si w pa ka mennen ankò, w ka al Etazini pou al chita, met kran pou defann pitit ou. Ou genyen l? Ou gon sponsò k siyen w? W ap viv de rap? Ou vwayaje tout kote, lè yo rele m vin jwe lòt bò Etazini tout kote yo, se Kanada tout kote, yo peye m se de sa m viv. Ou gen sa yo nan vi w? Ou reyalize pase m nan rap kreyòl? Ou fè eksplwa ke mwen nan rap kreyòl? Ou pa fè kras eksplwa dò? M siyen ak sponsò, m fè pakèt peyi gras a rap kreyòl brother. W ap vin di 2 syèk, ou depase m de 10 de dat, kot machin ou? Kot sponsò w? Kot peyi ou fè? Kot eksplwa ou menm? Si rap kreyòl kanpe jodi a la ou pa ka fè 10 ou pa ka fè dat, ou ka al chita Kanada? Ou pa kapab. Yon viza 10 an m genyen. Ou ka al Etazini? Ou pa kapab. Rap kreyòl pa bay tout sa yo, ou pa gentan jwi yo e mwen k jwi yo. Tande? Ou pa gentan jwi yo. Ou pa gentan jwi yo. Pwosesis ou wè tout atis refè yo, ou pa gentan jwi yo. Album soti pa gen anyen k fèt. Oh oh! Pou m fini. Pale de 7 segond. Ba m fè 7 peyi men m goumen. M sot nan koridò karang, m leve nan ofelina, m pa gen fanmi. Oh! Fè tout efò sa patnè m. Retire m atè nan ofelina dòmi ka moun. Jodi a m ap met pitit mwen alèz menn. Jodi a tout moun lakay mwen fyè de mwen nan zòn kote m rete a depi m antre se yon wa. Paske m te moun ki te pi neglije nan zòn nan. M se nèg ki pa t gen fanmi, m pa gen, se kay yon zanmi m te rete nan zòn nan bwòdè. Pou m fè tout eksplwa sa a rap kreyòl frè m. Pou m gentan pa gen valè. Pou m gentan pa atis. Ou depann de ti fanm lòt bò k ap mande w peye chanm kay ou bwòdè. M depann de rap menn. M depann de biznis menn. M depann de jokè elektwonik menn. M depann de siksè m fè. M depann sou chanèl YouTube mwen. M depann de tout vwayaj mwen yo. M gon lòt kou. Si rap kreyòl kanpe jodi a, m ka al Monreyal, m al chita, m travay pou pitit mwen. M ka al Etazini, m ka al tout kote. Rap kreyòl ba w sa yo dò. Poukisa w ap eseye retire m, fè m santi m pa anyen? Tout goumen m goumen nan vi m, m san valè tout valè sa a? Ou gentan depase m pou 100 000 ane? Ou pa gen konparezon posib ant mwen avè w. Poukisa tout bagay sa frè m? Sa w fè nan rap kreyòl bòdè? Anyen! Ou fò! Ou gen talan! Respè! M konnen w fò! Viv de rap kreyòl pase w monchè! Oh oh! De misye, on nèg ki t ap viv nan yon chanm kay. Ou pa wè kijan m ap viv la a? Oh oh! Ou pa konprann lavi yon nèg ki chanje? Pè pitit mwen pil ay pak bagay ki vann 6 700 dola ameriken k nan menl. Wap dan fèmen ti chanm kay, wap wap pran woulib nan men blòdè. Oh oh epi men menm m pa anyen aprè tout efò m fè nan vi m frè m. Respekte m monchè. Respekte m monchè poukisa w fè m sa monchè. M renmen w ou fò. Rete nan nivo fò ou pa viv anyen de rap kreyòl non brother. M fè tout tout vi m ap viv de rap kreyòl wi menn. On nèg ki te konn ap mande moun nan lari m ye wi menn. M ap bègè. M poko manje m tcheke zanmi. M fè lè a lakay ou pou m ka manje. Oh! M fè tout sa m goumen m goumen m goumen m goumen m goumen. M ap moute avyon y ap ban m 1000, 1500 ewo, y ap fè biyè davyon ale retou, y ap resevwa m nan gwo otèl, y ap peye m lajan pou m vin okipe pitit mwen voye l lekòl. M pa anyen. What the man? Fò w respekte m monchè, m leve mal man. Oh m ap dòmi ka moun monchè, jodi a pou lavi m oh. Epi m tout pa anyen sa, m poko janm on fwa vòlè, m poko tiye, m pa janm fè masisi, m kenbe mizik la la, yo di m pa kapab m kenbe la, yo di m pa fò m kenbe la. Oh oh, ou janm gon sponsor k siyen w? E pa nan chanm n ap dòmi baay, e pa ti fanm k ap sipòte nou lòt bò.